vin achte w bebe. Mèsi cheri. Depi maten m ap fè travay, ou pa menm ede m. Ah cheri, bon, ya fè m ap ede w cheri a. Bebe, oh. Yè swa m kouche sou ou, ou pa menm konnen. Kisa? Wi. Ou kouche sou mwen? Oh, sa m fò yè swa, m kouche sou ou, ou pa menm konnen. Oh, kisa ki pran w la? Cheri? Oh! Bon, kounye a m ap pale avè w la. Vwazen! Wi! Vwazen! Wi! Oh! Pandan m ap pale ansanm avè l la, li endispoze sou mwen. Vwa, sa w di? Sa w ga ki vwa? Yè swa m ap m di m kouche sou li. Li pa menm konnen li kounye a la. Li endispoze nan men m la. Cheri! Men ou dejenere. Bebe! Oh. Bon ou gen mari w konnen jalou epi w oblije di w kouche sou li an pou di sa. Non frè se pa sa m di w. Yè swa m kouche sou li menm. Mesye. Epi vwazen li pa pran sans a pawòl lan pi gentan di ah nèg jalou papa. Anben si jalou vin pran nèg ki pa jalou. E ou menm frè kisa w di m ale? Oh. Kouche sou. Pase m te rantre w nan afè m ki fè w ap vin derespekte m la. Bon on ti dyalòg w ap fè avè m. Non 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 non. Se kouche kouche sou bwa wi. Lè la ou menm ki vin fè moun sa yo vin derespekte m la. Kòman sa w genyen menm? Nou lè, e yo mesye, oh. Wa, se byen wa, se tou byen wi.